Kiyès ki ba l kou a? Kiyès ki ba l kou a? Mwen m pap aksepte. Kiyès ki ba l kou a? Devan lajistis la. Mwen menm m pale avèk ou. M pale avè w. Bwa Kale pa gen dwa pran kou. Sa w gentan wè se zafè politik li ye. Se zafè politik li ye. Kounye a jodi a pèmèt ke yo arete l. Lapolis menm ap bastonnen l. Lapolis menm ap bastonnen l. La a direktè, mwen menm ki pale avè w. Mwen menm Joseph Adelix ki pale avè w. Ki di ke yo dwe pwoteksyon. Mwen menm Joseph Adelix pale avè w di yo dwe pwoteksyon. Molière Joseph di Dodo pa gen dwa pou pèmèt ke y ap bastonnen Bwa Kale nan nivo sa. Vwala. Li lopital la. Talè yo vin kote m ankò pou kòm medikaman, kòm medikaman poko, kòm medikaman poko bon, m di yo nou mèt ale. E talè pandan lè moun yo fin manje, e m pral gade te gon ti kòb pou yo ban mwen. M pral wè si m jwenn li pou m ka voye bay Junior ki nan lopital la. Sa se lòt, yon lòt swa kouzen l oubyen frè l. M poze m la, oke. Pandan m kontinye m ap travay. Epi m di non, m di mezanmi depi yèswa, bagay sa yo fè m toujou, e pa gon jounalis ki ka di ni sou YouTube, ni sou Facebook. Bwa Kale pa konn sa. Poukisa yo arete w menm? Mwen di depi gon bagay ka pral pase, m ap konnen. Yèswa pandan bagay la pral pase nan lach la mwen konnen. Mwen di mezanmi, lach la twò lib. Yo mande pou nou tire lach la pou li te prese. Sa sa vle di, chak gwoup k ap travay yo pou yo gon moun k ap dirije yo. Chak moun k ap travay pou yo gon moun k ap dirije yo. Epi se menm moman an, mwen rele tout moun yo pou yo vini, pou yo vin nan lapli. Black kanpe li joure yon lòt m tande di pa respè figi nou m tande di lanmèd m di ey kiyès ki di lanmèd la nan lach la vin jwenn mwen ou konnen mwen menm gon prensip avèk mwen m pa bezwen konn vin devan yon timoun nan prensip pam nan m toujou pale avèk pitit pou yo obeyi m di moun ki di lanmèd nan lach la vin jwenn mwen li pa vle vini tout lòt yo vini li pa vini kounye a lè mwen pa vle vini m di black se pa ou k ka fè sa non. Paske w se yon ansyen moun ki nan lach la k ap travay lontan. Si se sa w ap remèt mwen, sa vle di ke se kou w ap gen pou remèt la ankò. M di, lè m pa ka wè la, m di, wi, apati jodi a, genlè onksyon la pi frajil ke mwen, sot anndan lach la. Li pa vle soti. Kounye a m ponpe l, m koute bò vant li, m di, soti anndan la. Lè onksyon nan desann la pou li pa vle. Sèlman se di yo di m, genlè nan voye kou. Li nan genlè voye kou, alò li te menm pase pa bwa kale a non, rete. Genlè ap wè genlè lap voye kou epi se di yo di onksyon ap monte e wè m wè map monte map monte map monte santi m santi map monte map monte men lè m santi map desann nan mwen santi m sot nan yon kote ki wo epi mwen map desann desann map desann epi se wè mwen wè ke mwen devan kamera limyè limen sou mwen epi m kòmanse ap desann mwen pou m pale avèk pèp la mwen di mezanmi na va eskize mwen. Daprè jan m konprann genlè oksyon an fèk sot fon dega la, na va eskize mwen, genlè se papa ak pitit ki gon ti pwoblèm, m di sa map ka trete sa leta pa bezwen rantre ladann. Bsap yo te la. Bsap yo pat nan jaden an non, men yo te sou lè lye a. Men kiyès ki arete w? Lapolis. Kounya bsap yo, y al Black al chache bsap yo. Bsap yo di ah Black, pou dat nou avè Bwa Kale sou kanal la, dat la nou konsa. E si Bwa Kale ba w dekwa kout la genlè son dezòd ou fè oubyen kèlkonn m pa konn kòman yo ba l repons la, yo pa vin avè w. M di pòtpawòl mwen an, sa k ansanm avè m nan ki rele Rodnès, m di Rodnès, depi w wè onksyon an desann sou misye genlè l blaze. Mwen di ke ale, al pran ti nèg la, al avè l lopital. Èske li gon flagrans kòmkwa nan sa w M pa konnen. Se lè m vin la, m wè l ap montre m, li di po bouch li pete. Èske w konnen moun ki montre l yo di l pete a? Vè kilè sa pase? Vè kilè? Vè kilè? Vè kilè? Pa vè blòk 7 è, 7 è. Pa depi bò 7 è di maten kay la. Kounye a, menm kote a, mwen di bon. Tande, mwen di bon, pa gen pwoblèm. M di sa ke n ap fè. Mwen di, mwen menm se pitit mwen, se papa pitit ki gen pwoblèm. M di n ap jiske, m di pòtpawòl la. Mwen di jiske se papa pitit ki gen pwoblèm. mezanmi. Kounye a yo pran l, yo itilize li, yo fè l al chache lapolis pou ka mete m yon kote, pou m ka rele dyaspora yo, pou m ka fè voye lajan. Bagay sa sispann. Dyaspora yo, bagay sa sispann nan peyi a tande. Sa se bon delivrans ki vin la. Se swa Ayiti boule fè sann oubyen nou pa gen moun sou tè sa ankò. Bagay yo ta fè kòman pou te respekte jij. Ou te respekte ki moun? Jij la. Bon, e pa sa ya di ankò. Bon, lè yo t al arete m, yo te di m se yo te di m se depòte prizon. Apre sa, yo te di m se bandi sou Pòtoprens k ap vin vann dyaspora atè. Bon, e pa menm menase yo pa ta dwe menase m. Mande ki jij ki t al chèche m lè yo vin la. Bon, li menm, paske m konnen chalè a twòp sou mwen. M jis di mete m deyò paske pèp la ap rele m nan kout telefòn la, yo grangou, yo poko manje nan jaden an. M pa wè gon bagay ki pi grav, se papa pitit. M di mete m deyò, m al mennen pitit mwen lopital. Men Bwa Kale, èske w konnen ou dwe respekte majistra a? Ki si m te dwe respekte l, m t ap joure l, m t ap di l betiz, m pa nan plas sa. M pa joure l. Sèlman li di m pa frape sa ankò, m lage l. Li di m pa frape l ankò, m lage l. Chèf la rete yon chèf deja. Menm ke chèf la pa t janm konnen si li te yon chèf, mwen menm dèske l te gentan la nan biwo a, m respekte l kòm yon chèf. Sa se lè prezidan an rantre, l ap konn si plas ou te ka ba nan majistra oubyen si ou pa t ka kenbe je w tèt. Men mwen menm Bwa Kale pa nan plas pou nou deyò lari a. Pèp ayisyen, jwèt pou nou deyò lari a. Tout moun tande klè. Se yon pwoblèm k ap pale sou Bwa Kale lontan. Pèp ayisyen deyò a, jwèt pou nou. Men mwen menm, jaden ap fèt. Lè w di se. Men m ap ranmase moun, sèl mwen ki pa kale fè sa. Sa se ranmase migran k ap fè sa. Nan men yo. Paske tout moun wè klè se yon konplo k ap fèt pou peyi a. An, mwen menm k ap al wè lapolis la pou m lapolis pou m al vòlè. Bon lè m wè lapolis fè sa m santi m pi byen. Bon lè m wè lapolis fè sa m santi m pi alèz. Pou mwen pou lapolis. Ok, ki moun ki te ba w fè? Garry Conille sou yo. Garry Conille konnen byen Bwa Kale t ap travay sou tè a. Jan Garry Conille t ap travay andan kote li a, t ap travay sou tè ayisyen. Se pye bwa andedan kote li. Mwen menm Bwa Kale m ka fè jaden pou manje. Sa avè fè Bwa Kale toujou.